Enfòmasyon an resi tonbe tout bon. Gwo pwoblèm ki te egziste ant 2 minis yo, Garry Conille ansanm avèk Claude Joseph, aprè gwo menas Claude Joseph li fè PM nan, nan moman n ap pale la a, gen gwo dispozisyon minis Garry Conille li deja pran, ou pral tande atravè emisyon sa a ki dispozisyon, kisa minis nan pral fè, ebyen paske Claude Joseph te fè l gwo menas. Gen enfòmasyon, rete la, ou pral tande detay, ki kote bagay sa a soti ki fè l rive jodi a la a jiskaske Garry Conille gentan pran gwo dispozisyon yon fason pou ke popilasyon an kapab wè kisa li menm li genyen nan tay li. Yon lòt bò, ebyen genyen Lapolis Nasyonal Dayiti ki lanse yon operasyon gason pa kanpe, yon operasyon sakaje bandi, yon operasyon ebyen mete bandi nan wòl yo. Nan moman an, gen plizyè kote operasyon l ap fèt andedan larepiblik, ou pral tande ki kantite bandi ki tonbe nan yon andwa byen espesyal, ebyen ti mesye UTAG yo, ti mesye CIMO yo, ti mesye ebyen nòmalman SWAT yo, yo pa pote kanson yo pou bèl twèl. Gen detay, ou pral tande tout dènye enfòmasyon, answit nou gen son. Yon lòt bò, madam, mèdmwazèl e mesye, ebyen madanm sa a ke w ap gade sou ekran an, li menm li montre aklè li vin travay pou la repiblik, li vin travay pou tout sosyete ayisyèn nan, li sèmante 7 fwa 77 fwa, kèlkeswa nenpòt moun ki ap fonksyone pandan li ap dirije ministè afè etranjè la, si tout fwa ou pa ka ranje koze w, ebyen ou deja nan prizon. Ebyen aprè ke li fin mete yon fanm anba kòd, fwa sa a se yon gason nan tèt ministè afè etranjè a, li menm li pran desizyon pou ke l kapab ebyen mare gason tankou fanm, ou pral wè yon anbasadè nan peyi etranje antan ke ayisyen li mete l anba kòd pou yon kalte gwo gabji li fè nan sans sa a. Yon lòt bò genyen Prezidan Biden li deside fon tchoula kò l, li deside bay vag nan kous elektoral nan peyi Etazini. Ebyen moun ki pral ranplase l la li deja la. Rete la, ou pral tande kiyès e nou pral ba w enfòmasyon. Bonjou, bonswa tout moun, se toujou yon plezi pou m antre lakay ou, pou m pote pou ou tout dènye enfòmasyon, paske enfòmasyon an pap kanpe, n ap bay li, se sou chanèl pa w la, answit nan emisyon Pale pou Ayiti. Madam, mèdmwazèl e mesye, semèn ki sot pase a, te gen yon sèl aktyalite, li pa t lòt, se te 2 towo sa yo, nou vle pale de 2 premye minis. Nan 2 premye minis yo, Claude Joseph li se yon èks e premye minis Garry Conille li se premye minis aktyèl. Nan 2 premye minis sa yo, yo pa monte menm bato, yo pa monte menm machin, vwa ke pou yo ta monte menm bourik. Paske so bourik se yon bagay ki fè mal anpil. Garry Conille, li soti nan peyi etranje. Claude Joseph, li t ap fonksyone nan peyi Dayiti. Men a ment repriz, tout moun tande ki bon jan aksyon towo yo rele Claude Joseph la li menm li t ap mennen. Paske sa a, pa gen manti ladan l. Men 2 nèg sa yo, pandan yo pa monte menm bato, pandan yo pa jwe gita ansanm, pral genyen yon gwo van divizyon ki pral soufle nan mitan nèg sa yo. Men m ap raple w, madam, mesye, nèg sa yo se kòkòt ak figawo ke yo te ye. Se bon zanmi ke yo menm yo te ye. Se toudenkou, pral genyen yon blad ki pral pete nan mitan nèg yo. Pandan blad la li vin pete, moun pral konnen kisa ki pral pase. E toutan dife pa pran, ou p ap janm kapab konnen ki kantite kokobe ki mouri nan Senvensan. Gen koze wi. Mezanmi entènot, Garry Conille twouve l nan tèt primati lan. Li twouve l nan tèt peyi a e l twouve l nan tèt ministè de lenteryè. Claude Joseph, se pa rapò de li menm ki fè ke jodi a kapab genyen sa ke rele CPT ki se. Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon. Paske, lòske CARICOM li menm li te mande pou ke kapab fòme yon konsèy, se pati pa la ki te pase, REDD, Konpwomi Istorik ansanm avèk IDI, ki te genyen 7 manm. Konsèy la pral fòme, aprè konsèy la fin fòme, madam, mesye, se pa rapò de yo menm ki pral fè chwa de yon premye minis. Malgre se t kòmkwa se te yon eleksyon ki t ap fèt, pandan 4 moun ki te o chwa yo, kiyès yo pral fè chwa? Pral fè chwa de Garry Conille. Garry Conille rive nan tèt primati. Li rive nan tèt peyi a. Men li te deja fè pwomès, li menm li pwomèt peyi a l ap fonksyone ansanm avèk yo byen. L ap fonksyone ansanm avèk yo san okenn pwoblèm. Li menm li vini pou ke l kapab vin mete lapè, li vini pou ke l kapab ede popilasyon an, li vini pou l ede Ayiti e sitou retire popilasyon an nan ensekirite yo ye jodi a la. Madam, mesye, gen gwo bagay ki pare la wi. Gen enfòmasyon ke nou menm nou pral pataje ansanm avèk ou la, ou pral sezi antanke entènot. Nèg sa yo ki di y ap regle zafè peyi, alòske chak nèg ap regle zafè pa yo. Ou pral tande. Menm Garry Conille sa a, ki te fè pwomès ansanm avèk CPT, fè pwomès avèk popilasyon an, fè pwomès ansanm avèk yon seri de òm politik, e se pa rapò de sa k pase jedi a ant Claude Joseph ansanm avèk Garry Conille, nou pral fè w konnen kiyès Garry Conille li menm li ye. Nou menm nou la, atravè emisyon Pale pou Ayiti, nou la pou ke n kapab prezante w tout moun ou konnen ki genyen nou dwe prezante w. Garry Conille pral gen yon rankont ki pral fèt kote Claude Joseph li menm li mande ke kapab genyen rankont sa a. E se yon rankont ki pral fèt lakay Louis Gérald Gilles. Nan tout nèg ki genyen la a, nan konsèy prezidansyèl la, youn nan moun Garry Conille li gen de trè bòn relasyon avèk li, li rele Louis Gérald Gilles. Tande byen wi. Tande byen. Ebyen kite m di w, Louis Gérald Gilles, li gen de trè bòn relasyon ansanm avèk minis lan. Gen nèg ki gen kèk ti jalouzi de relasyon konseye prezidansyèl la li genyen ansanm avèk premye minis lan. Ebyen kite m di w madam mesye, rankont sa a li pral fèt lakay Louis Gérald Gilles, kote ke pral genyen yon pakèt nèg ki pral la. Deja, mesye konsèy prezidansyèl yo, yo pral la. Yon rankont ki te la pou l fèt a 7 è 30. Tout moun la. Premye minis lan gentan rive depi a 7 è. Claude Joseph chita la. Emmanuel Vertilaire gentan la. Sa k pi rèd la, youn nan moun ou pa ta panse ki ta pral la, li la wi. Se Moïse Jean Charles. Mesye yo chita la, madam, mesye, yo pral chita ansanm, kote ke yo pral pale. Men tout pale ke yo pral pale a, avan menm reyinyon an fèt, yon reyinyon ki pral, ki te la pou te fèt a 7 è 30, lè nèg yo rive, tout ti pawòl ap pale avan reyinyon, se a 8 è epik reyinyon pral kòmanse. Kiyès ki pral prezide seyans lan? Kiyès ki pral kowòdonatè seyans lan? Se mesye Louis Gérald Gilles. Reyinyon pral fèt. Kiyès ki pral mande pou kapab kòmanse reyinyon an? Se towo yo rele Claude Joseph la ke w ap gade sou ekran an. Claude Joseph di, Se pa bagay timoun nou vin regle la a, se pa bagay jwèt ki vin regle, reyinyon l dwe kòmanse. Menm kote li di sa a, nan jedi swa, Louis Gérald Gilles, li pran mayèt la. Li pral pase lapawòl ansanm avèk Claude Joseph. Claude Joseph pral kanpe pou l di. Premye minis Garry Conille, jodi a, nou deside pou ke n pale ansanm avèk ou. Moïse Jean Charles, li la, l ap konsète, l ap gade, e l ap tande, e l pral monte menm machin ansanm avèk Claude Joseph. Yo pral monte menm moto. Men, malgre langaj yo, vèbalman, se pa sa k repete, men lè w ap tande menm kout gita yo, se menm bagay li ye. Claude Joseph mande ansanm avèk Garry Conille, li fè l konprann ke li pa konprann sa k ap pase la a. Li pa santi li nan li menm, li pa, Claude Joseph di, li pa santi li nan splandè li. Paske li pa konprann jan peyi a ap mache la a. Pou Claude Joseph, peyi a ap mal mache. Paske sa k pou ta regle la, se pa li k regle. Pou Claude Joseph, jan premye minis lan ap mennen bak peyi a, li poko janm konprann. Paske gen anpil pawòl ki t ap pale, kòmkwa ke Garry Conille se ta youn nan nèg ki fè anpil distribisyon. Ayiti ki reprezante yon gato, li gentan separe deja, ta sanble se sèlman Claude Joseph ansanm avèk Moïse Jean Charles ki poko jwenn nan gato a. La, Claude Joseph, li mete kò l deyò, li mande ansanm avèk towo a, pwomès ke l te fè yo, yo pa respekte. Li fè Garry Conille konnen si jodi a li twouve l nan pozisyon ke l ye a antanke premye minis, li fè premye minis lan konnen ke li menm li te premye minis tou. Sou prezidan Jovenel Moïse, li te premye minis, li te respekte pawòl li. Tande byen wi. Madam, madmwazèl e mesye, jan ke lòt la te kapab di, tande byen wi peyi a. Ebyen, zanmi entènot, tande byen sa n pral di w la la. E gen yon enfòmasyon ke n pral pataje ansanm avèk ou la a, rete la, paske ou dwe tande enfòmasyon sa a. Claude Joseph di Garry Conille, li te premye minis, lè li menm li te premye minis sou ansyen prezidan Jovenel Moïse, li te respekte pawòl li. Jodi a, si li kapab la, se sou do l Garry Conille monte ki fè l vin premye minis. Paske li fè konprann, pou retire Ariel Henry kote l ye a, li menm li mete tout, li fè tout sa l konnen, li jwe tout patisyon ki genyen pou ke l kapab retire Ariel Henry, alòske li menm li pa benefisye anyen, patizan l yo pa benefisye anyen, jodi a se ou menm ki soti kote w soti kòm pijon deyò, epi w vin bat pijon anndan kay. Bagay la melanje wi. Bagay la melanje. Men, tout lè sa a, Garry Conille li menm, li rete l ap obsève. Garry Conille ap swiv. Claude arive yon sèten moman, lè l wè Garry Conille poko janm di anyen, li fè l konprann, selon Roudy Sanon, jounalis Roudy Sanon, Claude Joseph, li te mande madam, madmwazèl e mesye, sa ke yo rele w FNE, Fonds National de l'Éducation. Si tout fwa l pa jwenn li, bagay la ap melanje. Claude Joseph, li pale ansanm avèk premye minis lan konsa. Minis lan fè l konprann ke li pa konprann kisa l ap di a. La a, ta sanble, se la ou pral wè kote ke nèg sa yo pa monte menm machin tout bon. Claude Joseph li fache. Claude Joseph li ostre. Li menm joure manman premye minis Garry Conille. Li joure manman Garry Conille. Li antre anndan tabatyè manman Garry Conille. Premye minis lan, sa ba l pwoblèm wi. Premye minis lan pral fè towo a yon pwomès. Dye wi dan. Medam mesye, ann tande sa. Claude Joseph mande FNE, Fonds National de, dola 50 Martelly a. Garry Conille pa dakò. Nan Garry Conille pa dakò a, diskisyon pete, Claude Joseph di misye langèt manman l. Èske n tande sa? Èske n tande sa? Premye minis Claude Joseph, li mande FNE, Fonds National de l'Éducation, le fait que li wè ke li pa dakò, Premye minis Garry Conille pa dakò, li antre anndan manman Garry Conille l al kache. Madam, mesye, gen anpil koze ki te gentan pale wi. Garry Conille te gentan antre nan yon pakèt gwo detay la wi. Nan detay Garry Conille antre yo, gen nèg ki jwenn, gen nèg ki poko jwenn. Ha! Ehe. Gen nèg ki jwenn, gen nèg ki poko jwenn. Pandan nèg yo poko jwenn yo, moun ki poko jwenn yo tou, se gwo lo a yo bezwen. Se gwo moso a yo bezwen, paske genyen Claude Joseph ki ap pale dans les coulisses avèk yon seri de nèg avèk li, fè konnen ke towo ke yo rele Garry Conille lan, li gentan fè distribisyon avèk tout moun ke l konnen. Li gentan pran pi gwo moso anndan peyi a, li deja gen primati nan men l, li pran ministè de l'interiè, li pran lòt kote, alòske ti sa k rete a la a, piske li pa jwenn ministè afè etranjè, ebyen, towo yo rele Moïse Jean Charles la, li pa jwenn ministè de l'interiè, ebyen, ti sa k rete a la a ki reprezante yon gwo lo, ki se FNE, dola 50 lan, li sèmante, si tout fwa, madam, mèdmwazèl e mesye, Garry Conille, li pa ba li FNE, li p ap fè lòt bagay, l ap jete premye minis lan. Enfòmasyon. Li di l ap jete premye minis lan, paske se pa premye fwa li abitye jete premye minis. Tande wi, li joure manman Garry Conille. Ann tande sa ankò. Tande sa madam mesye. Sa a, ou dwe konnen l. Joure l. E mande FNE, Fonds National de, dola 50 Martelly a. Garry Conille pa dakò. Nan Garry Conille pa dakò a, diskisyon pete, Claude Joseph di misye langèt manman l. Èske n tande sa? Li joure manman Garry Conille. Garry Conille se yon chèf ke li ye. Le premier ministre. Lòske w pran Claude Joseph, li se yon òm politik. Garry Conille se yon òm politik. E answit, yon chèf. Men Claude Joseph, li se tou senpleman yon òm politik. Aksyon sa a fèt, madam, mesye, Garry Conille poko janm di anyen. E l pa reyaji. Poukisa li pa reyaji? Poukisa Garry Conille pa reyaji? La n ap kapab konprann ke, dans un premier temps, premye minis aktyèl la, li gen de trè bòn relasyon ansanm avèk Claude Joseph. Jodi a Claude Joseph mande reyinyon, li bezwen yon bagay nan men l, li pa bezwen nan men nenpòt moun, se nan men Garry Conille. Li mande reyinyon. An menm tan, towo yo rele Moïse Jean Charles la tou, li pran dispozisyon l tou wi. Towo a li menm, li pran lapawòl tou wi. Moïse Jean Charles, madam, mesye, li genyen menm langaj ansanm avèk Claude Joseph. Men wi, menm langaj. E Claude Joseph, li sèmante l ap jete Garry Conille. Claude Joseph ale pi lwen pou l fè Garry Conille konnen ke Ariel Henry ou wè k tonbe la a, se mwen k jete l. Ariel Henry ou wè ki kanpe lwen an la, se li k jete l. Afè kesyon ti mesye ak zam ou tande, tankou Babekyou, Lanmò 100 jou, ansanm avèk Izo, sa e jwèt timoun. Misye di se li menm menm ki jete Ariel Henry. Si toutfwa jodi a w ap jwi wòl premye minis, se gras avèk mwen menm. Se sa Claude Joseph li menm li deklare. Garry Conille bò kote pa l, misye pa fè okenn aksyon. Li pa fè okenn aksyon. Tou senpleman, li fè yon pwomès ansanm avèk Claude Joseph. Ou pral sezi tande wi. Ki pwomès li fè avèk ansyen minis lan? Garry Conille kanpe, li vin fache, li vin ostre, lè l tande towo a fè konnen ke li kapab jete l tou. E si Garry Conille pa ranje kò l, madam, mesye, nan dènye jou yo la a, gen gwo pwoblèm ki kapab poze. Enfòmasyon ki rive jwenn nou, genyen gwo gwo bout tonton manifestasyon ki kòmanse ap prepare nan pati ede a, Claude Joseph gentan kòmanse ap fè repatisyon dè tach pou kapab gen de gwo gwo manifestasyon pou jete Garry Conille. E Garry Conille, youn nan pwomès ke l te fè ansanm avèk Claude Joseph, rete la, ou pral tande l. Pase pwomès sa a, li pa piti menm. Pwomès sa a, li pa piti menm, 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 madam, mesye. E ou pral sezi tande tou, fason ke Garry Conille pale a la, ebyen, Claude Joseph kapab gen gwo pwoblèm. Wi, Claude Joseph kapab genyen gwo, gwo, gwo bout tonton pwoblèm. Pandan reyinyon ap dewoule, Claude Joseph, li fin montre ansanm avèk Garry Conille, se li k jete Ariel Henry. E li menm fè l konnen ke li abitye jete prezidan tou. Non. Non ansyen minis lan, li te site nan lanmò Jovenel Moïse wi. Non Claude Joseph li te site nan asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse. E se pa san rezon li te prezante devan jij a maintes reprises. E Claude Joseph se youn nan moun ki patisipe, madam, mesye, selon li menm, nan voye ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide ale nan kanpe lwen. Li fè aksyon sa a, e answit genyen minis Ariel Henry, li voye l nan kanpe lwen. Sa a se deklarasyon sitwayen Claude Joseph. Premye minis Garry Conille, li pral fè towo a yon pwomès. Li fè l konnen ke sa l konnen an, li konnen l tou. Si ou ka fè m pwomès ke ou kapab jete m, si w ka joure manman m, pwochèn fwa, mwen menm, m ap fè arete w. Hum. Antanke chèf, madam, mesye, Garry Conille, li di pwochèn fwa, men li pa fè l nan moman aktyèl. Gen moun ki ta sipoze, gen moun ki di Garry Conille ta sipoze arete Claude Joseph. Paske se yon senp òm ke l ye. Li p ap travay nan leta. Li pa yon chèf, li pa premye minis, li pa prezidan, li ta sipoze arete. Jodi an la a, pou ki rezon dèt ki fè ke yon nèg joure manman yon premye minis nan vin chèche pòs, nan vin chèche pou kraze peyi, minis lan, li pa arete l? Epi kite m di w. 2 nèg sa yo ou wè ki sou ekran an, malgre ou wè youn ap voye toya sou lòt, malgre ou wè youn ap joure lòt, ebyen kite m di w, zanmi entènot, se kòkòt ak figawo nèg sa yo ye, paske peyi Dayiti li vin ini yo ansanm, dekwa ke pou ke yo kapab manje ti gato sa a, ebyen ki trè dous nan dan yo. Gato sa a ki reprezante peyi Dayiti, se li menm menm ki ini tout politisyen ki genyen. Se gras ansanm avèk Ayiti, wi. Se gras ansanm avèk ti gato sa a ki fè genyen yon koulèv 7 tèt, ki fè genyen 9 prezidan, 9 konseye. Se gras ansanm avèk koulèv 7 tèt sa ki fè jodi a, medam, mesye, premye minis Garry Conille chita ansanm avèk ansyen minis Claude Joseph, ansyen senatè Moïse Jean Charles, ansanm avèk tout lòt nèg ou konnen ki nan konsèy la, eben yo tout yo ap souse san popilasyon an pa lentèmedyè de sa ke ou wè k pase a la. Anpil nèg yo mande FNE, gen nèg ki mande ministè de l'interiè des collectivités territoriales, genyen ki mande bank, genyen ki mande lòt kote, tout ap regle zafè yo. Madam, mesye, gon jou k ap rive, Abraham ap di sètase wi. Popilasyon sa a ou wè nèg yo ap danse bilolo sou do yo la, sou do la la a. Gon moman k pral rive, Abraham pral di sètase wi. Ebyen, Claude Joseph, li joure manman premye minis lan, premye minis lan pran desizyon pou ke li menm pwochèn fwa pou l fè yo arete Claude Joseph. Ni Claude Joseph, ni Moïse Jean Charles, nèg yo gentan kòmanse ap prepare gwo bout tonton manifestasyon la pou yo kapab jete premye minis Garry Conille. Enfòmasyon. Enfòmasyon ki rive jwenn nou, genyen yon seri de repatisyon pati Pitit Desalin ap fè sou lòd Moïse Jean Charles, gon yon seri de repatisyon k ap fèt nan rèd konpwomi istorik ansanm avèk ede sou direksyon Claude Joseph. 2 pati sa yo pral mete tèt yo ansanm pou ke yo kapab rive sou premye minis Garry Conille. E se la, ta sanble, minis Garry Conille sanble ka gen gwo pwoblèm wi. Paske nèg yo fè konprann, si yo mete tèt yo ansanm, y ap kapab jete Garry Conille menm jan ke yo te jete Ariel Henry. Menm jan yo te mete Ariel Henry nan kanpe lwen, jodi a tou yo ka mete Garry Conille nan kanpe lwen. E Claude Joseph li sèmante, misye fè konprann Garry Conille p ap kapab kontinye manda sa ke l genyen an pou l òganize eleksyon. Mesye, ta sanble Ayiti se yon etènèl retounen ke li menm l ap ye. Men wi, ta sanble se sa wi. Dans tous les cas, l'avenir dira le reste. Paske Ayiti pa gen okenn nèg ki vini pou ede l, chak sa k vini se tankou yon fanm. Fanm nan vini, chak nèg ki pran pòz yo renmen l, yo vini pou yo pran yon ti kal nan sa w konnen l gen nan 2 pye l la, kou yo fin jwenn li, yo lage pye yo. Pa gen youn ki renmen l ditou. C'est le cas d'Haïti, chak politisyen, chak premye minis, chak prezidan ki genyen, chak vini pou yo pran ti kal nan gato Ayiti a pou yo ale. Antouka, nou gen pou n tande, nou gen pou n wè, paske bagay yo konplike nan peyi Dayiti e sitou ansanm avèk Claude Joseph e Premye Minis Garry Conille. Yon lòt kote, madam, mesye, nan moman n ap pale a, operasyon lanse, operasyon trake bandi, operasyon fouke bandi, operasyon touye bandi, li lanse nan peyi Dayiti. Genyen plizyè kote, nan moman n ap pale la a, operasyon ap fèt nan peyi Dayiti. Avèk larive dè diferan polisye kenyan e jamayiken, de konsè ansanm avèk Lapolis Nasyonal Dayiti, ansanm avèk Lame Dayiti, bagay la al konplike pou gang yo nan moman sa. Genyen 2 gwo operasyon ki lanse. Operasyon nan Kwadèboukè, operasyon anndan Gresye. Operasyon anndan Kwadèboukè a, genyen plizyè moun ki te mouri, plizyè elèv ki te mouri anndan Kwadèboukè. Ti mesye 400 mawozo yo sou direksyon Lanmò 100 jou. Nèg yo di yo pral rann Kwadèboukè lavi enposib. Yo pral rann Kwadèboukè yon lavi kote ke pyès moun p ap janm kapab viv. Aksyon nèg yo fè la a, yo boule komisarya Kwadèboukè a, e komisarya Gantye a. Yo fin boule l, avan menm ke yo boule l, yo antre ladan l, yo piye komisarya, yo pran tout sa k genyen, e lòske yo fini, madam, mesye, yo boule l. Nèg yo kouri dèyè yon pakèt abitan. Aksyon sa a, li fèt yè. Lapolis mete kò l deyò, pa gen polisye kenyan ladan l non. Lapolis Nasyonal Dayiti, yo mete kò yo deyò, gen ti mesye SWAT yo, ti mesye UTAG yo, yo di yo sèmante yo p ap kite popilasyon Gantye a nan men bandi. Yo mete kò yo deyò, yo kouri dèyè tout bandi ki te tou sou tout wout la, Anpil bandi bwè dlo bav yo. Yo bwè dlo bav yo. Ti mesye 400 mawozo yo, yo di y ap pran anba a nèt an jeneral. E tandike, lòske nou pran andedan Gresye, se yon lòt operasyon ki genyen. Operasyon sa a, se youn nan operasyon ki fè swit ansanm avèk 2 gwo atak ti mesye 103 zonbi yo menm yo te fè sou komin Gresye, sou komisarya Gresye a avèk tout popilasyon an ki ap viv nan Gresye. Le 9 e le 10 me ki sot pase, nèg yo di y ap atake komisarya Gresye a jiskodan. Dezyèm atak ki fèt la, se te atak ki te fèt le 30 jen. E lè atak sa a fèt, youn nan moun ki ta pral sèvi pou ke yo kapab, ebyen, kraze komisarya a, pou kraze tout polisye ki anndan an, ebyen, kite m di w, madam, mesye, se yon grenn nèg anndan an ki te konn ap sèvi ansanm avèk polisye yo andedan an. Misye rele Alen. E se Alen ki ranje koze l, se Alen ki ranje koze bandi yo, ki di men kòman nou kapab antre sou polisye yo, men ki lè polisye yo y ap poze, e lè sa a, n ap gen posiblite pou n antre. Bandi yo anvayi Gresye, yo antre anndan komisarya se vre, yo pran sa yo bezwen, yo boule, yo touye, yo touye yon seri de moun. Madam, mesye, bagay la bay pwoblèm wi. E se depi lè sa a, komisè Jean Ernest Muscadin, li pral deside pote soutyen l ansanm avèk moun Gresye. Malgre le 9 e le 10, aprè dat sa a, le 11, komisè Muscadin te parèt le 11 me pou l te kouri dèyè bandi yo. Nèg yo retounen le 30 jen. Enben polisye yo menm, lè n ap gade jan sa te ye, lapolis, li te pote soutyen l de konsè ansanm avèk komisè Muscadin pou kraze bandi yo. A, anpil bandi tonbe. Te wè komisè a, kote ke li nan cha li, ap trake bandi, anpil nèg tonbe. Men jodi a, madam, mesye, yon lòt operasyon lanse. Operasyon sa lanse, se paske menm bandi sa yo ou wè komisè Jean Ernest Muscadin te kouri dèyè yo, nèg yo te kache nan tout raje, yo kache nan tout vye kay, ebyen lapolis nasyonal Dayiti genyen majistra Gresye a, ki se mesye Jean Vladimir Bertrand, ebyen misye te fè konprann ke yo bezwen bakòp. Misye fè konprann ke yo bezwen moun. Yo bezwen SWAT, yo bezwen CIMO, yo bezwen UTAG, yo bezwen udmo, yo bezwen tout kalite moun ki kapab ede yo goumen, ki se fòs legal kont bandi yo k ap bay pwoblèm anndan Gresye. Majistra a ta pral fè konnen youn nan pi gwo rèv ke l genyen, se wè ke tout popilasyon an yo retounen lakay yo ke bandi yo menm yo pran anndan. Enben operasyon an li pral lanse depi le 18 jiyè jiska jodi an la a, ebyen operasyon an li lanse. Nan operasyon sa a, anpil nèg tonbe. A wi, anpil bandi tonbe. E se pa san rezon, Bertrand li menm, li te mande madam, madmwazèl e mesye pou ke yo kapab voye sipò yo bay popilasyon an bay moun ki twouve l nan sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil andedan komin Gresye. Nan moman n ap pale la a, kantite nèg ki gentan tonbe nan operasyon gason pa kanpe a, nan operasyon chèche bandi, jiskaprezan nou poko kapab konte. Depi 19, 20, e yè 20, yè 21, jodi a 22, pandan wikenn nan, nèg tonbe tankou loko, madam mesye. Nèg tonbe wi. Anpil nèg tonbe. Pandan nèg sa yo tonbe la a, kite m di w, gen nèg ki pa konnen kisa pou yo fè ankò. Gen nèg ki tonbe. E pandan yo tonbe a, bagay la bay gwo pwoblèm. E pandan l bay pwoblèm nan, gen nèg ki fè konprann pou jan sitiyasyon li ye, madam, mesye, parèt-il ke bagay la, li pral parèt pi konplike. Pral parèt pi konplike. Gen anpil bandi k tonbe, e sitwayen ki se premye sitwayen nan vil la, ki se mesye Jean Bertrand, ki se Jean Vladimir Bertrand, li fè deklarasyon l an se ki a trè ansanm avèk operasyon sa a ke yo menm yo mande. Genyen dirèkteman 75 pousan anndan Gresye se mòn yo ye. Se la tou bandi yo pwofite kache. Men lapolis nasyonal Dayiti sou tout wout nasyonal nimewo 2 a, yo bezwen ranfò, moun yo bezwen ranfò. E se pa san rezon ki fè ke Bertrand li menm, li oblije rele osekou. Bertrand oblije rele osekou pou wè ke lapolis nasyonal Dayiti, mesye Rameau, le directeur général de la police nationale d'Haïti, pou mete kò deyò, voye moun, voye ranfò pou vin goumen kont bandi yo, pou deloje yo, pou popilasyon an kapab tounen. Operasyon sa k ap fèt la, madam, mesye, pa genyen polisye Kenya ladan l non. Pa genyen polisye Jamayiken non. Se sèlman ti mesye udmo yo, ti mesye swat yo, ansanm avèk ti mesye utag yo, ebyen se yo menm k ap fè konba sa a andedan Gresye. Ti Bebe 103 Zonbi, youn nan nèg ki te bay gwo pwoblèm, se li menm menm ki te rive montre sou tout rezo a, yon video ki te trè viral pou montre se li menm ki se mèt e senyè, se li ki fè, se li ki kraze. Ebyen jodi a la a, anpil nèg tonbe nan 103 zonbi. Jiskaprezan, chif la tèlman wo, yo poko kapab fè nou konnen ki kantite ke li menm li ye. Ann tande kòman sitwayen Bertrand li menm, li ap mande sekou ansanm avèk ansanm avèk lame, ansanm avèk lapolis pou kapab pote soutyen yo kont bandi yo ki ap bay pwoblèm andedan larepiblik, yo menm yo bezwen sipò. Ann tande Jean Vladimir Bertrand, majistra komin Gresye a k ap mande konkou pandan operasyon. Ann tande. Komin Gresye, se tè ke depi avan yè swa, gen yon operasyon ki mennen, k ap mennen sou Gresye pou deloje bandi. Men operasyon sa a, l ap mennen pa 3 inite de la Police Nationale d'Haïti, se UTAG, SWAT e udmo. Nan moman n ap pale a, sikilasyon an koupe depi yè nan Gresye, machin pa travèse. E n ap tou pwofite de mikwo nou 4 pa 4 la pou n di moun yo k ap sòti nan sid pa monte sou Gresye paske yo p ap ka travèse e moun k ap soti nan lwès vè Pòtoprens piga yo pran wout la paske lè yo rive nan nivo Mèje, Kolonbye, santre vil Gresye yo p ap kapab travèse pou y al nan gran sid. Alò, de preferans, m konseye tout moun rete lakay yo, pa pran wout nasyonal nimewo 2 an pou fè direksyon Gresye. Selon enfòmasyon ki disponib e rimè k ap sikile, èske w kapab enfime oubyen konfime enfòmasyon sa a ke nan seri operasyon sa yo ta genyen 2 polisye kenyan ki akonpanye polisye yo? Nou pa konfime kesyon sa a. Nou menm, mwen menm antanke majistra, mwen genyen sou responsablite m nan komin nan 3 inite polis nasyonal. Mwen genyen SWAT, mwen gen UTAG, mwen gen UDMO. E tou le 3 operasyonèl nan operasyon k ap fèt la. depi avan yè swa. Nou pa genyen Kenya. Se ap rive, yo ka rive aprè, men nan minit n ap pale a la, se 3 inite sa yo ki ap mennen operasyon an. Petèt yo kapab, moun yo ka konstate, yo wè operasyon an, jan l ap mennen an, yo panse se pa polis nasyonal k ap mennen l, men se ti mesye polis nasyonal yo k ap mennen l. Sa n ap bezwen anplis, olye de moun ap di yon seri de bagay, sa pou yo ta di pou nou, sitou jounalis yo, pito yo ta mande plis mwayen pou nou, pou nou kapab rann operasyon an pi fasil e pou l te ka fèt pi vit tou pou pèmèt moun Gresye retounen lakay. Asavwa pou yo ta voye cha pou nou, pou yo ta voye materyèl epi minisyon an plis pou mesye yo, plis nou ka bezwen anviwon yon 30 ou yon 40 òm ankò. Men pou kounye a, pa gen kesyon etranje nan operasyon k ap fèt la. Semèn dènyè, ou te pale nou, ou te di nou ke se polisye ki sòti nan Sidès ki te vin pote ranfò ak nou menm. Polisye sa yo, ki kote yo sòti yo menm? Èske se polisye ki sòti nan kontinite Lwès la ki vin pote men fòt avèk polisye ki o nivo de Gresye yo? Oubyen se polisye ki sòti nan Gran Sid la ki vin pote ranfò? Nou gen SWAT, nou gen UTAS ki sòti dirèkteman nan direksyon Pòtoprens. Apre sa, nou genyen udmo Sidès ki vini an ranfò, nou gen udmo Sid ki an ranfò, nou gen udmo Nip ki soti di kote de Miragwàn ki an ranfò, epi nou genyen yon baz udmo Lwès ki baze a Gran Gwav ki la tou. Bandi yo te toujou okipe komisarya a paske kantite polisye ki te la te ensifizan pou garanti sekirite batiman an e yo menm an menm tan. Yo te oblije libere yo de batiman. Men pou lenstan, polisye yo gentan avanse nan operasyon yo avanse, yo gentan kite zòn Santo, yo kite komisarya a kounye a, y ap avanse nan direksyon seksyon Mòn Abato, y ap avanse kounye a, ki ale nan direksyon nan fyèf chèf gang nan. Majistra, ou sot pale la de yon operasyon ki kòmanse depi anviwon 3 jou. Kòman operasyon sa fèt? Èske se yon operasyon ki fèt pa relèv oubyen se sèlman lajounen oubyen lannwit? Li fèt an 2 tan. Li fèt pa relèv. Gen li kòmanse avan yè swa. Yè maten gen yon lòt gwoup ki frape. Yè swa ankò gen yon lòt gwoup. Maten an gen yon lòt relèv ki gentan fèt. Men èske. Vwala. Jan w sot tande a, operasyon gason pa kanpe sa a, operasyon touye bandi, trake bandi, chache bandi a, andedan Gresye, operasyon an li pa fèt nenpòt fason, li pa fèt nenpòt jan, ebyen se yon operasyon ki fèt pa relèv, epi tout polisye yo, yo mete yo an inite pou ke yo menm yo kapab ebyen bay solisyon ansanm avèk moun andedan Gresye, paske yo menm yo sèmante pou ke yo kapab pwoteje e sèvi, enben yo deside pou kapab bay sèvis yo pandan y ap pwoteje tout sitwayen andedan Gresye. Vwala! Madam, mesye, yon lòt kote, genyen madanm sa a w ap gade sou ekran an, se madam minis afè etranjè a, ki se madam Dominique Dupuy. Dominique Dupuy, li fè sèman pou ke li menm li kondane pou ke l kapab bay sèvis ansanm avèk popilasyon ayisyèn nan de tout tan ke li menm li ap viv anndan peyi a la. Depandan l nan tèt la, li sèmante li menm li di l ap bay sèvis. Se pou sa l la. Ebyen kite m di w, madam Dominique Dupuy, Pandan l nan tèt minis tè ministè afè etranjè a, li menm li di l ap bay sèvis. Genyen yon biwo ki anndan yo rele ki yo rele BCI. BCI ki se Biwo de kontwòl e denspeksyon. Biwo sa a, li la pou ke l kapab pote kontwòl sou tout moun ki se minis ou sou tout moun ki se anbasadè ki reprezante Ayiti nan nenpòt peyi. Ebyen kite m di w, madam nan ale li mennen yon ankèt. Nan tout anbasadè ki genyen yo, li pral kòmanse mande pou mare yon seri de anbasadè. Li pral kòmanse mande pou ke yo kapab gade vomi yon seri de kòb yo te vòlè ki antre nan gagann yo. Gen yon premye moun ke w ap gade sou ekran, madanm sa li rele madam Regine Lamur. Regine Lamur, se li menm ki nan tèt anbasad peyi Kiba. Ebyen madanm sa te tèlman fè yon gabji egzajere Kisa ke l fè? Madam, mesye, li detounen yon sòm de 100 000 dola ayisyen, 100 000 dola ameriken pou Leta ayisyen. E kòb sa a, pa gen moun ki konnen kisa ke li menm li fè avè l. Madam Dominique Dupuy, li mande ansanm avèk biwo a, degaje nou kout ke kout, ekri lèt la, voye l bay madam nan pou l di, pou l vomi kòb sa. Li egzije l avèk yon seri de lòt moun tou, pou yo kapab bay kòb la. Paske kòb la se kòb Leta ke l ye, se pa kòb pou ke yo, e pa kòb yo voye yo al vòlè, lòske yo voye yo al reprezante Ayiti. Antouka, bagay la, li tèt chaje. Enben, diplomat la, li menm, l ap travay. Pandan diplomat la, li deside pou l travay, se pou Régine Lamur, li menm, li bay kòb la. Pral gen yon lòt kondisyon, wi. Kisa k pral pase? Menm biwo de kontwòl sa a, zanmi m entènot, li pral pote atansyon ansanm avèk yon lòt grenn 5. Wi, li pral pote atansyon avèk yon lòt grenn 5. Kiyès ke li menm li ye? Nan moman n ap pale la a, genyen yon grenn nèg yo deside poze lapat sou misye. Gen yon kòb la a, misye li menm li vòlè, yon kòb misye antre nan gagann li, antre nan malèt li, jiskaprezan, misye poko kapab remèt kòb sa. Ebyen, madam Dominique Dupuy, de konsè ansanm avèk tout twoup li a, gouvènman Garry Conille lan, yo deside pou ke misye ke w ap gade sou ekran an, ki se David Lesly, se li menm ki se anbasadè nan peyi Venezuela. Se li menm k ap reprezante Ayiti nan peyi Venezuela. Misye detounen yon sòm de 250 000 dola ameriken. Jiskaprezan, pyès moun pa kapab konnen kisa l fè avèk kòb sa. Genyen mesye Victor, Jean Victor Généus, li menm te minis afè etranjè sou ansyen minis Ariel Henry. Kòb sa ki detounen w ap m di w la, m eksplike w la, madam, mesye, Jean Victor Généus te mande pou ke li menm li kapab remèt kòb sa. Li mande l pou l vomi kòb la. Li mande l pou l bay detay kisa l fè avèk kòb sa. Misye pa t janm kapab di anyen. Pa t janm gen detay ki bay sou kòb la non. Pa janm gen anyen ki di kisa David Lesly fè avèk kòb la, madam, mesye. Ebyen nan moman n ap pale a, madam Dominique Dupuy, li kanpe, li mete kilòt li nan tay li, li mete jip li nan senti l pou l defann Ayiti nòmalman. Wi, li mete kanson l nan tay li, mete jip li nan tay li, mare kilòt li, li di depi se moun k ap vin fè abi ansanm avèk peyi Dayiti, moun k ap vin fè abi ansanm avèk popilasyon ayisyèn nan, ebyen kòb yo manje a, l ap fè yo vomi yo, l ap fè l koke nan gòj yo. Ebyen David Lesly, w ap gade sou ekran an, misye ki reprezante Ayiti nan peyi Venezuela, misye detounen pou Leta ayisyen yon sòm de 250 000 dola ameriken. E jiskaprezan, pyès moun pa konnen kisa misye li menm li fè ansanm avèk kòb sa a. Nèg yo kanpe, yo sèmante 7 fwa 77 fwa, misye ap remèt kòb sa a. L ap remèt kòb la, e fò l di kisa l fè avèk kòb la tou. Paske Jean Victor Généus, li te mande pou l te remèt kòb la, misye pa t bay li. Ebyen jodi a, moun ki kanpe la avèk gouvènman Garry Conille lan, ki kanpe seryezman pou ke yo kapab remèt kòb la, li rele Madam Dominique Dupuy. Ebyen piske l mande pou l remèt kòb la, pa gen asòti de la, David Lesly, li posib pou l antre, pou yo antre l anba kòd la. Enfòmasyon ki rive jwenn nou, David Lesly, li posib madam mesye nan jou k ap vini yo la, pou tande David Lesly li mare. E fòk li bay kòb la, se sa biwo de kontwòl e denspeksyon li menm yo deklare. Fòk David Lesly, menm jan ansanm avèk Madam Régine Lamur, fòk yo bay kòb la, kòb la se kòb Leta ayisyen. Antouka, jan bagay la li menm li ye, jan langaj la li menm li repete, David Lesly, fòk li met kòb la, paske kòb la se kòb Leta ayisyen. Se kòb popilasyon ayisyèn nan, ebyen misye li posib pou l mare. Prezidan Joe Biden, w ap gade sou ekran an, se sanse fini, fini, fini pou kous elektoral ke l ta pral patisipe a. Aprè anpil tan, e sitou ansanm avèk deba politik ki te genyen sou CNN ant prezidan Joe Biden ansanm avèk ansyen prezidan Donald Trump. 2 mesye sa yo, yo patisipe nan yon deba, e deba a te montre aklè prezidan Joe Biden li pa kapab ankò. E sitou ansanm avèk madam, mèdmwazèl e mesye, somè 75 zièm ane l'OTAN ki t ap fèt, prezidan Joe Biden t ap pase lapawòl ansanm avèk plizyè entèvenan. Sitou ansanm avèk madam Kamala Harris ki se vis prezidan nan peyi Etazini nan moman an, li t ap pase lapawòl avèk li, olye ke l di Kamala Harris, li di vis prezidan Donald Trump. Anpil moun wè prezidan an ta sanble pèdi yon fèy. Enben de la etan, anpil moun ta pral wè prezidan an li pa kapab ankò. Anpil moun nan pati demokrat la mande pou ke l kapab fon kraze kite sa, enben l te di li menm pa gen anyen k ap fè l pa kouri nan kous la kont Donald Trump, fòk li bat li yon dezyèm fwa, jiskaprezan anyen pa t janm fèt. Gon seri de gran elektè ki di yo menm yo pap patisipe si tout fwa Trump li menm se li k ale pou pòs prezidan. Se li k al reprezante pati demokrat la. Joe Biden ki santi li kapab, li kontinye. Anpil pale t ap fèt kòm kwa ke gen moun ki disponib pou ranplase Donald, pou ranplase prezidan an. Gen moun ki di se madan Obama, gen moun ki di se vis prezidan, gen moun ki di madam mesye se lòt moun ankò. Men yè, prezidan an di li menm li vle pou ke peyi Etazini, tout sa k ap fèt, li fèt o pwofi de peyi a. Tout sa k ap fèt, li dwe fèt an favè peyi Lèzetazini. Prezidan an vin konstate yè li pa kapab ankò. Piske li pa kapab, li fè yon èv de gran òm. Li fè yon èv de gran patriyòt. Li santi li pa kapab, li pral kanpe madam mesye e sitou avèk teste li teste pozitif kovid 19, maladi a li ta sanble kòmanse ap manje Joe Biden. Joe Biden pral deklare ayè dimanch 21 an ke li menm li fon tchoulakòl. Li fon retire kò l, men se pa pandan l paske pa prezidan, se nan kous elektoral la kont ansyen prezidan Donald Trump. Li fon tchoulakò l, li retire kò l paske li santi fizikman l pa bon ankò. Men nan mwad janvye, li va genyen pou ke l kapab remèt manda ke l te gen an a yon lòt moun. Eske se Joe Biden? Eske se Donald Trump? Eske se yon lòt moun nan pati demokrat la, nou poko konnen. Men, kesyon ki ap poze nan moman an, kiyès ki pral ranplase Donald Trump nan kous elektoral la andedan pati demokrat la? Enfòmasyon ki rive jwenn nou, genyen plizyè moun la ki ta sipoze ranplase Donald, ki ta sipoze ranplase premye minis, prezidan Joe Biden. Genyen Kamala Harris ki kapab ranplase l. Gen yon lòt moun tou ki kapab ranplase l nan kous la. Gen anpil travay k ap fèt, gen anpil preparasyon k ap fèt, paske pa gen moun ki konnen egzakteman èske Joe Biden ta pral retire kò l. Men gen yon previzyon ki te deja fèt pa ansyen prezidan Barack Obama. Barack Obama te gentan fè yon reyinyon apa, te di ke fòk Joe Biden li fè yon rekil. Pase pou kantite potansyalite Donald Trump genyen la a, bat Donald Trump pa fasil. Prezidan Joe Biden bat Donald Trump nan eleksyon an pa fasil, se depi bonè pou yo ka pou misye kapab retire kò l, pou kapab jwenn yon lòt moun ki pou ranplase l, pou prepare elektoralman palan, pou ale nan eleksyon pou bat Donald Trump nan eleksyon sila. Ebyen daprè tout dènye enfòmasyon, moun yo ta dispoze, moun ki ta disponib madam mesye, pou ta ranplase prezidan Joe Biden nan kous elektoral la, ebyen se sitwayèn sa a ki wap gade sou ekran ki se Kamala Harris. Le, hein, la vice-présidente du pouvoir. Ki se Kamala Harris, se ta li menm ke yo ta fè chwa de li menm pou ta vin ranplase Joe Biden nan kous elektoral la. Gen anpil elektè ki kòmanse kontan, genyen tou ki pa tèlman kontan, paske pati demokrat la jiskaprezan yo poko janm genyen yon moun ofisyèlman ki pou ranplase Joe Biden, paske li fèk remèt demisyon l, remèt demisyon an pa vle di Donald Trump se genyen l pral gen eleksyon an, men tout menm se preparasyon k ap fèt pou konnen nan pati demokrat la kiyès ki pral ranplase Joe Biden pou ke yo kapab ale nan eleksyon pou bat Donald Trump pou ke pati demokrat la kapab toujou rete sou pouvwa a. Men antretan, moun yo ta genyen nan tèt yo jiskaprezan la madam mesye, li rele vis prezidant Kamala Harris. E se li menm yo gen an tèt pou ke yo ta fè chwa de li pou ke l kapab rive kandida potansyèl pati demokrat la pou ale nan eleksyon kont prezidan Donald Trump pou kapab genyen eleksyon sila. Antretan kite m di w, Donald Trump li menm gentan fè gwo deklarasyon apre konvansyon nasyonal pati repibliken an, li gentan fè konnen eleksyon sa a li genyen l pou 1 jodi, demen pou 2 apre envestiti li, li deja kòmanse pral fè sa ki rele w depòtasyon masiv nan peyi Etazini a tout moun ki twouve yo ki ilegal. E sitou ansanm avèk JD Vance ke Donald Trump gentan chwazi kòm vis prezidan, li deja fè yon gwo bout tonton deklarasyon ki di ke prezidan pou 1, depòtasyon masiv pou 2, kòman sa pral fèt? Voye 20 milyon moun ki ilegal lakay yo depòte yo, sa pral pèmèt ke peyi Lèzetazini pral jwenn opòtinite pou ke pitit peyi a yo jwenn kay meyè mache pou ke yo kapab rete. Sa a se deklarasyon JD Vance, vis prezidan ke Donald Trump, ke Donald Trump gentan chwazi e se senatè de la Repiblik peyi Lèzetazini nan moman nap pale la. Antouka, madam mesye, prezidan an tchoula kò l, li retire kò l, li bay chans ansanm avèk yon lòt moun nan pati demokrat la, non Kamala Harris l ap site trè fò e nou pral tann pou n konnen èske se Kamala Harris ki pral reprezante pati demokrat la ou di mwens se yon lòt moun. Li rete yon sispens, men tou senpleman moman rive pou ke n kapab, ebyen, bay chans ansanm avèk yon lòt moun, kite m di w avan n ale, nou te prezante w 2 premye minis, yon nouvo ansanm avèk yon ansyen ki se Claude Joseph ansanm avèk premye minis Garry Conille, 2 mesye sa yo, yo gen gwo pwoblèm. Menas fèt, pwomès fèt, Poukisa? Se akoz de FNE. Towo yo rele Claude Joseph la, li mande, li pa jwenn, joure manman premye minis Garry Conille, e Garry Conille bò kote pa l, pwomès ke li menm li fè, li fè konprann pwochèn fwa l ap arete Claude Joseph, si tout fwa li ta fè yon betiz konsa anvè li menm. Claude Joseph se yon politisyen, ebyen yo pran Garry Conille, li se yon politisyen e yon chèf. Chèf la li menm, li kapab arete a nenpòt kèl moman. Operasyon gason pa kanpe andedan Gresye e sitou andedan Kwadèboukè la tou, bagay yo konplike. Anpil bandi deja pèdi lavi yo e yo mande plis rekou yon fason pou kapab trake bandi andedan Gresye pou ke popilasyon li menm kapab retounen vin fonksyone lakay yo, vin genyen aktivite pou kapab ede fanmi an agrandi ekonomikman palan. Gouvènman Garry Conille lan ki genyen nan tèt li anndan ministè afè etranjè Madam Dominique Dupuy, li sèmante 7 fwa 77 fwa, menm jan l te kouri dèyè Régine Lamur anndan anbasad Kiba a kòm anbasadè ki reprezante Ayiti, men menm jan an tou aprè l fin vòlè 100 mil dola kote ke l kouri ansanm avèk li, ebyen genyen towo yo rele David Lesly ki reprezante Ayiti Venezuela kòm anbasadè, li menm 250 mil dola sa a li pral vomi l selon biwo medam mesye de kontwòl e denspeksyon nan anbasad ebyen nan ministè afè etranjè. E pou n fini, Joe Biden ki fon bay vag, pandan l bay vag la, ebyen gen moun ki deja prè pou ranplase l, enfòmasyon n ap pote l pou ou pandan jounen an pou n fè w konnen èske se Kamala Harris ki se vis prezidan peyi peyi Dèzetazini k ap pral ranplase prezidan an, nou pa konnen. Enfòmasyon yo pap kanpe, non pa m se Jerry Cherestal ki t ap prezante w dezyèm nimewo nou pou semèn sa a. N ap kwaze demen pou yon lòt emisyon k ap pi bèl e pou plis enfòmasyon. Tchaw e a demen!